Hey guys, kijan nou ye? Se Billy Wow. Nou kontan anpil anpil pou nou rantre lakay ou jodi a. E jan w ka remake l jodi a la, nou an plen è, men nou pote yon bèl, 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 bèl videyo pou ou. Jodi a nou pral pale w de kèk pyèj akoustik ke tout moun k ap chante ta sipoze evite. N ap just pran poz la, n ap tounen kounya. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy, Billy Wow, Billy Wow is back. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy Wow. Alright, nou retounen pou nou vin pale de kèk pyèj akoustik ke tout moun k ap chante ta sipoze evite. Ok, anvan nou rive nan pyèj sa yo, kisa ki yon pyèj? Ok, yon bagay ke w tonbe ladann, ke w pa t ap swete tonbe ladann, ki pral nwi w. E lè nou di yon pyèj akoustik, se yon pyèj ki gen rapò avèk son. Ok, donk nou pral pale de pyèj akoustik. Premye bagay la se pale epi chante nan kote ki gen bri ki kouvri vwa w. Poukisa nou di sa? Lè w ap pale oubyen w ap chante, tankou ann di pa egzanp ou nan yon fèt, yon kote ki gen yon gwo son, ok, epi w ap pale, w ap chante, san w pa rann ou kont, ou fè yon eksè avèk kòd vokal yo pou moun ki ap pale ansanm avè w lan, oubyen pou moun ka tande vwa w, oubyen pou pwòp ou menm kapab tande vwa w, ou oblije fè yon efò anplis, ou ogmante volim nan, sepandan, li vrèman vrèman pa bon pou ou paske li pral abime kòd vokal yo. Donk, se premye pyèj akoustik ke yon moun ou sipoze evite. Dezyèm pyèj ou sipoze evite, ebyen se chante nan espas ki gwo anpil a vwa sèch. Ha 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 ha! Wè, m konnen sa a, sa a li menm li vrèman, vrèman, vrèman bay pwoblèm. Ok, lè w nan yon espas, ann di ou nan yon grand sal, oubyen, bon, pa menm yon grand sal menm, ou k ap chante an plen è, kote ki gen anpil moun, ou bezwen pou tout moun tande w, epi se a vwa sèch. Donk, ou pral fè yon gwo efò avèk kòd vokal yo pou satisfè moun zòrèy ki pral tande w yo. Pandansetan, ou menm, w ap abime kòd vokal ou. Pandansetan, ou menm, w ap jere mal pase oubyen w ap gache vwa ke w genyen an, ke w te ka itilize pou demen. Donk, li vrèman, vrèman, vrèman trè enpòtan pou nou evite chante a vwa sèch, oke, nan espas ki gwo anpil. Twazyèm bagay la, li vrèman gen rapò tou ansanm avèk dezyèm nan. Ok, twazyèm bagay la se evite konpanse pwoblèm sonorizasyon avèk vwa w. Ok, ann di pa egzanp ou rive nan yon kote, nan yon fèt oubyen ou pral pèfòme yon kote kèlkonk, epi son an pa bon. Ou pral fè efò. Ou pral pede fè efò pou wè kòman ou menm ou te kapab fè yon jan bagay sa yo pou kapab byen pase epi poutan w ap kraze kòd vokal ou epi yon bal p ap pati, sa p ap bon. Donk toujou make sure ke moun ki book ou a, moun ki envite w pou al chante kote a, li make sure ke gen yon bon sonorizasyon kote a paske si w kontinye ap fè l konsa, w ap pede chante kote ki gen yon move sonorizasyon, m garanti w li p ap bon pou ou, li p ap bon pou sante vokal ou. Alright. Katriyèm pyèj, evite rivalize yon moun ki chante nan yon wotè ki pi wo pase pa w lan. Yon moun ki gen yon tesitur ki diferan de pa w lan, epi w wè k ap chante, k ap pran nòt wo, epi ou menm w ap eseye rivalize moun sa. Sa se yonn nan gwo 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 tonton pyèj. Lefètke w pa ka chante nan menm rejis avèk yon moun, sa pa vle di ke ou pa konn chante oubyen ke moun nan pi konn chante pase w. Non. Toujou make sure ke ou nan rejis pa w la. Donk sa se yon lòt pyèj ankò pou evite, pou pa kraze kòd vokal ou, pou pa abime kòd vokal yo, pou vwa w ka toujou rete la, pou w ka toujou konsève ti vwa w, ou konprann, pou w kapab bay bon prestasyon, bèl prestasyon toupatou, tout kote. M salye tout moun, tout fanatik, tout moun ki toujou ap swiv mwen. Se te yon plezi pou nou te ansanm avè w jodi a pou nou te pote 4 pyèj akoustik sa yo pou ou. Nou espere ke videyo sa li te fè w kontan, videyo sa li te enstriktif pou ou. Ebyen, nou kase randevou yon pwochèn fwa pou yon lòt pi bèl videyo. Se te zanmi w Billy Wow k ap ba w randevou yon pwochèn fwa. Pa neglije kòmante, abone, pataje, like. Jan nou konnen deja, se tout bagay sa yo k ap voye chanèl la monte. I love you guys, bye bye.